Alo, Majorie, di m byen Majo cheri, w ap fè relasyon oubyen w ap fè gagòt? Ooh, kòman sa papi? Sa k pase cheri? Men non cheri, ann serye, relasyon long distans pa fonksyone jan w ap mennen relasyon sa. Pale avè m cheri, kisa m pa fè nan relasyon an? Bebe ban m di w byen, relasyon long distans, menm si se fi w ye, depi se ou menm ki anba pye bwa a, se ou menm k ap mennen relasyon an, se ou menm ki mèt relasyon an, se ou menm k ap jere relasyon an, se ou menm ki sipoze met kè kontan nan relasyon an. Cheri kisa m pa fè? Èske chak jou m voye kòb pou ou? Bebe ban m di w, m pa di w pou voye m nan ti kay jone nwa a chak jou. M pa di w pou voye ti bagay yo pou mwen chak jou. Men omwen bebe, minit lan, ou ka jere m sa manmi, ou ka jere m sa cheri. Cheri ou konnen m al travay chak jou e tan m pa gen. Kòman ou pa gen tan bebe a cheri, pa fè sa fanm eklere w ye bebe. E pa menm tan avan cheri, kounye a s on lòt bagay bebe. Ou pa bezwen gen tan non pou voye minit bay fanmi w Ayiti, bay mari w, bay mennaj ou Ayiti bebe. Epi cheri, si w konn yon fason di m kisa m ka fè. Sa vle di cheri ou pa konn aplikasyon Deng lan? Deng? Kisa ki Deng lan? Kisa l ye? Ah bebe, ban m di w, w ap monte sou App Store, m konnen iPhone ou genyen, w ap monte sou App Store, oubyen si se Android la ki nan men w monte sou Play Store. W ap telechaje aplikasyon Deng lan, w ap kreye yon kont, kounye a w ap kapab voye minit pou mwen. Pa bliye itilize kòd pwomo m nan Shama 03 pou jwenn 75 pousan rabè. Ooh, trè fasil cheri. Si w pa ou te sipoze di m byen lontan wi. I love you chérie. Al voye minit pou papi.